E yo goumen avèk Mbappé, finalman Mbappé ale, li pral, li al nan Real pou l al bote tit. Bon, m pa di sa p ap mache pou li, paske Real pa ka fè 2, 3 zan pou l pa chanpyon. Menm si l ap gen yon gwo advèsè la pandan 10 an an Espay. Men, yo vin konstwi yon ekip otou de pesonn. Kote ke prensipal sipèsta se Ti Loulou Enrique. Paske li gen palmarès ke tout jwè yo, kòm jwè Lespay, kòm jwè Real Madrid, jwè Barcelone, epi li te fè triple avèk Barcelone ke MSN nan. E misye se moun ki pi gran nan ekip la. Pa gen okenn jwè Paris Saint-Germain e ki la yo, ki gen nivo sipèsta Ti Loulou Enrique. Ki li menm gen tout defo l tou. Bon, misye rive depi ane pase l fè demi final. E malgre Paris pa t pi bon pase sa, men l fè demi final, elimine devan yon fèb ekip Dortmund. Men ane sa a, e Paris rive an final an granmoun. Li manje tout klèb anglè yo nèt. E manje l manje yo. Li bat City, menm si se te nan faz de gwoup. Li elimine Li elimine Liverpool, li elimine Aston Villa, li elimine Arsenal. E Arsenal te bat li. Wi, 2 a 0, trè fasil. Trè fasil. Ya. Se sa k rele yon ekip ki monte an pwisans. Monte an pwisans. Li bat Arsenal byen fasil la li menm, paske li pa pase mizè pou l bat Arsenal. Kounye a Paris rive an final. Mbappé, meilleur joueur du monde. Kilè? Sa m di w tande fransè yo ap di. Kilè misye te janm meilleur joueur du monde? Gen 2 jwè m tande y ap rele meilleur joueur du monde, m pa konn ki kote, Vinicius avèk Mbappé. Kilè Mbappé te janm meilleur joueur du monde? M pa konnen, men fransè yo toujou estime se meilleur joueur du monde lan. Dayè wè avè Thuram di l. Te lan Paris, li pa kapab bay Paris tit la, li kouri l al nan Paris, l al nan Real Madrid, l al chache Ligue des Champions. Vwala ke jodi an, san sipèsta, san anyen, ou byen di l, youn nan pi bèl kolektif ki gen an Ewòp apre Barcelone, sezon sa a. Bon, si l chanpyon, l ap pase devan. Final, se chanpyon pou chanpyon. Depi l chanpyon, l ap pase devan. Nan kolektif w ap pale. Non, se youn nan pi bèl kolektif ki gen. Wi, wi, m dakò avè w. M di w si l chanpyon, l ap pase devan. Barcelone, odela de kolektif, l gen pi bon endividyalite. Wi, sa m di w, sa vle di se youn nan pi bèl. Kounye a la, e Paris kapab chanpyon. E, paske se li menm oubyen Inter k ap chanpyon. Se yo de a k rete, pa gen moun ankò. Vwala ke siksè ke ekip sa ap chache depi prèske 15 an lan foli, li kapab jwenn li la, lan yon moman ke li pa t menm atann. Yon bagay l ap chache anlè epi li kapab vin jwenn li atè la, san pwoblèm. Bon, se vre ke se pral difisil paske Inter de Milan kanmenm, se yon bèt de konpetisyon. Si Inter kapab soti anba Barcelone, ou pa ka antere l tou. Konprann? Inter fè gè 14. E si l kapab soti yè, lan match yè a ke li arive jwenn kalifikasyon l. Pe enpòt sa w vle rale. Ti Loulou Enrique, misye franchi yon palye kòm coach apre gwo echèk li nan Lespay. Paske echèk 2022 a, se echèk Ti Loulou Enrique. Paske misye, li fè yon pakèt tèti, li pa ale avèk libero, a moun l ale yo, li pa mete yo jwe l, li fè Eric li fè ti nèg la. Rodri. Li fè Rodri, li pèdi Rodri kòm medyen defansif, jèn gason, pou l fè Busquets ki fini, ki pa lan foutbòl ankò, li fè Busquets jwe medyen defansif, pou l ka voye Rodri al jwe aryè santral, paske l p ap pèdi Busquets. An li pran ti bout Asensio, e ti sal se fanmi l ki nan Barcelone nan ki pa t vo anyen menm. Ferran. Ferran bon konnya. Lè l pran Ferran nan, Ferran pa t kanpe sou anyen. Kiyès ankò l pran? Gavi mèt ekip. Li pran yon pakèt jwè, epi misye rive Lespay, se vre li elimine nan penalite devan Mawòk. Men Lespay fè 120 minit boul la nan pye l, li pa janm danje. E se te pi gwo echèk misye m panse nan karyè l. Paske pa bliye depi apre Barcelone, Ti Loulou ap kache l pa vle pran ekip, menm jan a Zidane. Se 2 nèg ki te kache dèyè siksè yo. Ti Loulou kache dèyè siksè Barcelone, MSN nan. Misye son meyè antrenè ke Zidane. Non, li pwouve l la. Misye kache dèyè siksè Barcelone nan. Li pa janm vle pran okenn ekip. Jiskaske l al goumen ak ki nèg sa te rele? Antrenè Lespay ki te vin ranplase l. Li goumen a Moreno ki t ap jwe byen. Misye Moreno a tou fini tou wi. Wi oh, misye goumen a Moreno, l pran Lespay nan men nèg la. Pandan ke misye demisyone, li di l te di nèg la lè l bon l ap tounen. Kòm Loulou gen pi gwo kont ora an Espay ke Moreno a, yo choute Moreno tankou yon chen, yo bay Ti Loulou ekip la, epi l tounen l al pran echèk li pran lan 2022 a. Epi finalman, m gen son razè nan bounda l tou. L al pran, l al pase Paris Saint-Germain ofri l yon gwo lajan. Misye wè l pa kab kache, kache, kache. Misye pa bon kòb non, misye pa. Non, gen razè a tou. Nèg sa yo pa t gen gwo lajan nan foutbòl la, monchè. Tande. Se kounye a ki gen gwo kòb sa. Loulou. Kòb la, tande, kòb Guardiola ap touche kòm coach. E li t ap touche l kòm coach. Tande, Loulou t ap fè yon pakèt kòb nan Paris, nan Chelsea wi. Chelsea te dèyè l wi. M pa kwè ke an tèm de kachè. Non, Chelsea. Paris Saint-Germain te gen t ap bay plis kachè non ke Chelsea. Lè Loulou ale nan Paris Saint-Germain. M pa kwè non. M pa gen chif la egzak men m pa kwè non. Ok, men kòman mwen wè Loulou. Misye kwè ke li pa genyen, ou wè, depi yo di Barcelone 2015 ki chanpyon an, non Loulou prèske pa site nan ekip 2015 lan. Se Messi, Neymar, Suarez. Non, se yon bagay ki twomatize misye. Ya, e pa bliye gon lè ke nèg yo t ap voye Loulou Enrique ale. Se Xavi ki sove l. Se nèg Xavi, paske Messi te gen ti pwoblèm avèk misye, se nèg yo ki di ke, a, menm lè Loulou prale, fò nou rete goumen pou n fè ekip lan chanpyon. E gen yon zanmi la ki fè maladi Charcot. Misye sou chèz woulant. Misye te adjwen Loulou Enrique. On moun anba live lan ban mwen l. Misye se ansyen adjwen Loulou Enrique. Lè Loulou Enrique ap kite Barcelone, se misye ki ta pral pran Barcelone.